Ou gen yon jou w ap viv sou tè sa, pou yo imilye w, pou yo ba ou desepsyon, pou yo pale w mal, pou yo kritike w. Men nan menm jou sa yo tou, m pa konnen ki ane, men ou gen tou pou w beni, pou yo pale byen de ou, pou yo menm anvi pote w, pou yo menm anvi al pran dlo san ke w pa t voye al pran dlo. Men èske w konn ki jou? Wi gen yon jou paske gen bon tan, gen move tan. Mwen pa konnen si te nan move tan ke ou menm ou ye. Mwen pa konnen tou si te nan bon tan ke ou menm tou ou ye. Menm Labib di l nan Eklezyas chapit 3. Li di, tan li kreye pou chak bagay. Gen yon tan pou ri, gen yon tan tou pou an tristès. Gen yon tan tou pou gen lajan, gen yon tan tou pou ap gaspiye. Gen yon tan tou pou rete san ke ou pa gen lajan. Sa vle di gen bon tan, gen move tan. Sa vle di konsa tou, gen moun k ap viv ki pa janm konnen ke li menm li gen yon bon tan, li menm tou li gen yon move tan. Gen moun, pandan se tan l ap gade videyo a la, li nan yon move tan. Sa vle di li nan yon move enpas. Sa vle di kote l ap kriye detanzantan, li gen tristès. Men, sa pa vle di ke lavi fini pou sa. Sa vle di, Menm jan pawòl la di, asepte soufrans yo kòmsi li te dous, byento li gen pou l sispann. Sa vle di mwen menm tou, mwen pase yon move tan. Mwen pase yon move tan avèk anpil pasyans. Men, aktyèlman la, jan sa te ye pou mwen an, li pa konsa. Konsa tou, ou menm tou, ou te pase nan yon move tan, men jan sa te ye pou ou lontan, aktyèlman, li pa konsa. Li kòmanse mye, men nou beni non Bondye pou sa. Ban m di w tou, Lè w wè yon zanmi w, yon fanmi w tou, li nan enpas move tan, ou menm pa kritike l, pa pale l mal, paske nou chak tou nou gen yon kafou pou nou travèse nan wout la, paske ou gen yon kote ou vle ale, ou gen yon kote ke ou soti, paske chak moun ki fèt, ebyen yo fèt, yo gen dat de nesans, yo gen dat ke yo te fèt, yo gen yon dat tou ke y ap mouri. Menm jan ou gen yon dat ke ou fèt la, ou gen yon dat tou ke w ap mouri. Paske gen bon tan, gen nan move tan. Ebyen, nan bon tan pa w la, bat pou jwi l byen. Paske fòk ou manje, fòk ou bwè, fòk ou abiye, fòk ou jwi lavi w. Men nan jwi lavi sa, fòk ou jwi l avèk kontwòl. Kòman ou kapab jwi lavi w avèk kontwòl? Li mande bon sans, li mande bòn konpreyansyon avèk anpil sajès, respè e disiplin. Sa vle di gen moun tou ki gen lajan, yo toujou panse ke lajan vin fè yo siperyè pase yon lòt, mwen vin di w non. Sa vle di, lè w gen lajan, w ap toujou gen bezwen moun. Ou pa gen lajan, w ap toujou gen bezwen moun. Sa vle di, kit ou gen lajan, w ap gen bezwen m. Kit ou pa gen lajan, w ap gen bezwen m. Kit mwen gen lajan, m ap gen bezwen w. Kit mwen menm tou mwen pa gen lajan, m ap gen bezwen w. Sa vle di nou youn ap gen bezwen lòt. Sa vle di pa gen yon moun ki pi bon pase yon lòt. Sa vle di se nou menm lòm ki toujou di, bon ou menm ou pa kamarad mwen. Men devan zye Bondye, Epi nou menm, nou se moun menm jan avèk tout moun. Se konsa Bondye li menm li trete nou. Paske li toujou gen konpasyon pou nou, paske li konnen nou tout, nou se yon pechè. Pa gen moun ki pafè. Sa vle di pa gen moun ki entèg vre. Sa vle di yon moun pa ka di ke li entèg. Pa gen moun ki entèg. Brèf, pou m byen di w zanmi m, Se avèk gras avèk ou ki fè jounen jodi a mwen rive nan faz kote ke m rive a la. Mwen rive nan faz kote ke travay la li menm l ap avanse pi byen, e travay la de jou an jou, ou toujou kanpe la ansanm avèk ou, e ou toujou la ansanm avèk nou, w ap ankouraje nou. E nou beni non Bondye, nou beni non Bondye pou sa l ye, pou sa l fè. Jouk nou menm tou nou gen posibilite, e nou dòmi, nou leve, se yon gras Bondye li menm li fè nou. Ebyen, ou konnen ke san ou menm, kote nou rive a la nou pa t ap ka rive l, nou pa t ap janm ka rive l. Paske, si tout fwa nou rive nan faz sa, nou gen pasyans se vre, men ou ede nou anpil pou nou reyalize rèv sa. Wi, men travay la li pa ko fini. Men se kenbe menm, m ap kenbe men w pou nou kapab avanse. Sa vle di envite zanmi w, envite yon fanmi w, envite yon kòlèg de travay ou, ebyen pou yo kapab abòne avèk chanèl la, pou yo kapab toujou rete swiv nou. Menm jan ke m te di nou, ap toujou gen bèl, bèl bagay ki pwale sou chanèl la. Kote ke mwen menm w ap swiv tou, m se yon mekanisyen nan domèn ke m ye a. E se nan domèn ke resò e machin. Sa vle di kèlkeswa peyi ke ou ye a, kèlkeswa machin ke w ap sikile avè l la, oubyen kèlkeswa machin ou nan konpayi a, oubyen li gen yon pwoblèm resò, li mi wo mi ba, kèlkont, e ou bezwen moute l, ou gen yon kamyonèt, ou gen yon full bon, sa vle di kèlkeswa machin ke li a. Nou menm nou gen kapasite sa, Dye fè nou kado konesans sa pa mwayen entelijans, ebyen nou menm e nou kapab ranje l. Ebyen sa vle di ke avèk menm posiblite ou gen ou abòne avè nou nan moman sa, ou gen tankou pou viv avèk nou kòman ou kapab retire yon pake resò nan yon kamyon, yon pake resò nan yon kamyonèt, kòman lè w retire l, kòman ou kapab mete l, sa vle di n ap montre w tout sa yo tou. Men tou, nou gen opòtinite tou pou nou ekri de feyton, kote ke nou prale chita sou baz evanjelik la menm, ebyen kote nou pral montre w de bagay reyalite lavi kretyèn nan menm an swa, kisa ki ta dwe fèt, kisa ki pa fèt e kisa nou menm nou ta sipoze e bezwen an swa, ebyen se tout bagay sa yo n ap vini avè yo pou ou, ebyen pou nou toujou di w rete branche, rete konekte, ebyen ou konnen se zanmi w, se frè w, Se frè Tida, se David Esperance, ou konprann? E ou konnen n deja, e ou konnen kibò ke n ap viv, e n ap viv Chili, e yon jèn gason, ou konprann? Yon jèn gason, sa vle di nou pa granmoun, men se yon jèn gason e n ap toujou rete jèn gason. Yuderson, n ap toujou rete jèn gason, jan w wè ke nou di w la, ebyen zanmi m, sa vle di gen bon tan, gen move tan. Sa vle di nan bon tan ou menm ou jwenn. Paske gen moun ki pase mizè pase yon lòt. Sa vle di gen moun tou ki jwenn imilyasyon pase yon lòt. Se menm jan tou gen plizyè karakteristik oubyen kategori moun e tankou ki vwayaje, ki kite Ayiti k ale nan yon lòt peyi. Sa vle di, si sa pran esplike w traka oubyen kalamite oubyen soufrans li andire nan vwayaj li oubyen nan peyi kote li a, w ap jwenn yon lòt ki di li menm li pa pase yo. Sa vle di gen bon tan, gen move tan. Sa vle di chak moun gen chans pa w. Sa vle di chak moun pa tonbe menm kote. Sa vle di se vre, ou se ti Jan, nou se ti Jak, nou tout, nou toulède a nou se gason, men nou pa gen menm otè, nou pa gen menm fizik. Sa vle di si nimewo pye m se 42 ou menm pa w la 44, yo pa menm. Èske w konprann? Yo pa menm. Sa vle di nou chak gen bagay pa nou. Ebyen zanmi m, kite yon kòmantè. Sa vle di ankouraje nou avèk travay la. Sa vle di, di pou nou pike pi devan. Men ou konnen tou pou n ale pi devan. Baz la ou konnen se lapriyè. Men n ap priye Bondye. Sa vle di pandan n ap priye Bondye a tou fòk nou travay. Ou konprann? Sa vle di Bondye gentan ba nou entelijans lan. Li ba nou l. Dye ba nou konesans lan. Se nou menm ki pou fè konesans lan travay, ebyen pou nou reyalize rèv la. Sa vle di se pa annik rete di, Bondye, e m vle pou chanèl la grandi, e m ap priye pou chanèl la grandi, epi ou pa janm lage yon videyo, ou pa janm ap travay, se pa Bondye k ap vin mete videyo a pou ou. Yuderson, sa vle di, sa vle di m ap montre w reyalite vi a. Sa vle di se avèk tout bagay sa yo ke mwen menm e m ap vini avè yo apre pou kapab wè. Sa vle di ou p ap egrèt lefèt ke ou menm ou te abòne. Ou te abòne ansanm avèk chanèl David Esperance lan, ou p ap regrèt. Lè sa w ap envite zanmi w, w ap envite fanmi w. Epi, vin abòne. Men, lè w ap abòne wè ti klòch la. Hum! Lè w peze l fò tande l fè bling! Lè sa, tout sa m lage w ap jwenn. Kòman m di w l ap fè l ap fè bling! Ret branche, rete konekte. Gen bon tan, gen move tan. Ou menm, lè w nan move tan, pa dekouraje, pa di lavi fini. Avèk pasyans, rete la. Bondye p ap janm kite sa konsa. Ou menm tou ki deja nan bon tan, w ap byen viv, w ap byen fonksyone, pa di moun sa pa kamarad ou. Non. Moun ki moute, Labib di, Bondye ava desann ou. Men moun ki desann, Labib di, Bondye ava moute.